Bonjou ti mesye, bonswa, kòman nou ye? Bon, avan tou ti mesye, se de sa nou te pale nan videyo yè a, nou te di ke nou t ap kòmanse avèk yon kot 7. Kot 7 ke nou t ap kòmanse ansanm avè l la, kote ke nou pral jwe, nou pral jwe sou yon seri de ekip, pou nou te kapab ranpòte yon kot 7. Bon, sa rive ke nou ranpòte kot 7 la. Nou ranpòte kot 7 la, men se 10 ekip ke li ye. Aprè anpil travay, paske jodi a pa gen anpil bèl match, se nan triye, nan triye ke nou arive jwenn 10 ti ekip sa yo. Bon, 10 ti ekip sa yo, nou te deja di nou pa p jwe viktwa, sa se klè. Nou te di nou pa t ap janm jwe viktwa, men nou pa jwe viktwa vrèman, nou jwe doub chans e nou jwe gòl, nou jwe pou pa gen gòl. Bon, ti mesye, sa se travay la ki kòmanse. M te di m te bezwen nèg ki motive, nèg ki vanyan, nèg ki pa pè pèdi, e nèg ki pa pè pèdi, ki vle rive. Bon, se kot 7 la sa ti mesye, nou wè ke si nou te jwe 10 ti ekip, nou pa t ap janm rive nan kot 7. Paske daprè anpil travay, anpil kalkil, ke mwen arive retire kot 7 sa jodi a. Bon, nan kot 7 sa, mwen pral montre nou kòman sa ye. Se yon travay ki te vrèman, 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 vrèman di. Paske jodi a pa t gen anpil bèl match. Se anpil travay ki fè m arive dekwoche kot 7 sa. Bon, ban m montre nou byen ti mesye. Nan Juventus Empoli a, n ap antre nan Juventus Empoli. Bon, nan Juventus Empoli a, gen plizyè kritè ki fè se Juventus ke mwen chwazi, doub chans Juventus. Bon, premyèman, Juventus ap lakay li. E dezyèmman, m kwè Juventus te pèdi yon match devan Maccabi nan Lig dè Chanpyon. Sa vle di ke nou wè ke Juventus p ap janm vle pèdi devan Empoli. Sa se klè. Twazyèmman, nou wè ke kot Juventus la, yo mete l 1,42 e kot Empoli a li 7. Bon, sa pa vle di ke Empoli pa ka bat, se foutbòl. Bon, m te vle pran 1,5 nan match sa. M te vle pran 2 gòl nan match sa, m wè ke l ap vrèman riske pou gen 2 gòl, konsa tou l te ka gen 2 gòl. Mwen m chwazi, m prefere m pran doub chans Juventus. Sa vle di m pa di viktwa Juventus non, m di pou Juventus fè nil. Men m te ka pran 1,5. Ou menm si se 1,5 ou ka favori pou ou, ou mèt pran 1,5. Oubyen si w renmen fich la jan m fè l la, ou pa bezwen lage 1,5 lan. Bon, se konsa sa te ye nan Juventus la. Bon, nan Hajduk Split la, avèk Dinamo Zagreb la, bon, nou wè ke match sa, se yon match k ap vrèman gen anpil travay. Sa vle di ke match sa pral di anpil, mesye, p ap gen, m pa kwè l ap vrèman rive nan 4 gòl. Sa ka rive ke nou rive nan 4 gòl nou pèdi, men lè m gade stat yo, m wè ke match la se yon match 50-50. Sa vle di ka gen nòk pase, men boul pral jwe anpil. Aprè gen anpil boul, se ke an nou di gadyen an ka pa tèlman travay. Sa k fè m chwazi ke match la p ap gen 4 gòl. Daprè lojik pa w, si w wè se Dinamo Zagreb k ap bat, ou ka pran doub chans Dinamo Zagreb. Bon, n ap desann pi ba toujou ti mesye. Nan Grenada, m fè menm jan ankò nan Grenada. Bon, m di pou match sa pa gen 4 gòl. Nou wè sa byen nan Paris Saint-Germain an, m di pou match sa gen 2 gòl nan Paris a. Ok. Nan Rapid Vienne nan, m di konsa pou Rapid Vienne pran yon gòl. Nan Arda, m di doub chans Arda, sa se klè. Doub chans Arda. E nan Kolòn nan, m di pou Kolòn pran gòl. E nan Sèk Bouj la, m di konsa 1,5 nan match sa. Nan Willem nan, m di m ba Willem yon gòl devan pou Willem bat match la. E sa se klè. Nan FC Porto a, m jwe doub chans Porto. Bon, ti mesye, se bet kòd la sa. Bon, nou pral plase pou, bon, nou wè ke si sa pase, n ap fè 764 goud la. Nan 764 goud la, nan demen si Dye ve, n ap lage 700 goud anba dezyèm kot la. 700 goud n ap lage anba dezyèm kot, dezyèm jounen an. Se jis pou nou kapab, pou si nou pèdi, pou nou kapab retire kòb fich nou. Menm si nou p ap retire l a 100%, men si sa jodi a pase, n ap jwe 700 goud la, demen si Dye ve, anba dezyèm kot la. N ap retire 64 goud la paske se yon konsèt nou te di ta fè. 64 goud la, sa vle di se ti pousantaj. N ap retire l anba l, anba l, n ap mete l sou kont nou, n ap kite l sou kont nou pou nou kapab mete an ka ou nan 100 goud nou an pou nou pa pèdi. Dakò. Sa rive ke mesye se konsa bagay la te ye pou jodi a. Mwen espere ke tout nèg dakò avè l, oubyen tout nèg fè analiz pwòp yo, paske m di sa nan kòmantè, pa gen moun ki fè kòmantè, bon, sa ka rive ke kèk grenn moun ki fè kòmantè, men se konsa l ye ti mesye. Men li, èske nou wè l riske pa gen viktwa ladan l? Vrèman pa gen viktwa, se konsa m te di m t ap lage l yon ti kot 7, men kot 7 la, yon 7 14. Bon, daprè anpil lojik, anpil travay m fè, m wè sa yo ka pase, menm si li pa a 100 pousan, men la a 75 pousan, jiska 80 pousan ke nou ka pase. Sa k fè ke mesye, se sa mwen fè, mwen lage l pou nou, e m ta swete ke nou konprann sa. Aprè demen si Dye vle, n ap lage 700 goud la. Si demen si Dye vle pase, n ap lage kòb nou fè demen si Dye vle a anba lòt dènye fich pou twazyèm jounen an, ki se dimanch si Dye vle. Dimanch si Dye vle, si sa dimanch la pase, nou kwè ke nou chanpyon premye tou nou. Bon, mesye, se konsa m te di l. E menm si nou wè nou pèdi, pa pè, pa pè ke yon jou ke n ap pase kanmenm. Yon jou ke n ap pase, bon, se konsa bagay la ye, bagay la se yon jwèt li ye, men menm si w pè jwe, ou pa ka nan Sipè Kanon. Sipè Kanon se moun ki gen kran e ki pa pè pèdi e ki vle genyen. Se yo ke nou di sa pou travay. E m kwè kout 7 sa, m pa di mesye a 100 pousan, men mesye, mwen, m pa tèlman pè li. E jodi a, se sa m te di, m te di n ap lage yon kout 7 pou nou. E mwen lage kout 7 la, travay la kòmanse. E Sipè Kanon, se sèlman kout 7 li pral pataje. Li pral pataje kout 7. E jan nou di la, mesye, se konsa tou ap ye. Konsa tou ka rive nan gran chanpyona, nou fè lòt ti fich, wi. Men sa, se yon travay ke nou pran a kè. Nou pral lage fich. Nou pral lage fich jounen an pou ou, si w vle fè lòt fich ou. Men sa se yon travay a kè. Kout 7 sa w wè a, se yon travay a kè. Yon travay ke nou pran o serye, ke kote nou vle ke pèse. E a di ke menm si nou pèdi, n ap travay. Se konsa nou te di l. Bon, ti mesye, se te Sipè Kanon te ansanm avè nou premye jounen an. Nou lage kout 7 la, n ap tann dezyèm jounen an pou demen si Dye vle. Bon, m pral plase fich la pou nou. M pral lage bitcode la pou nou, pou nou plase, pou nou plase fich nou. Bon, ti mesye, sa se bitcode la. Nou wè l byen, sa se bitcode la, sa ti mesye. Bitcode la, sa ti mesye. Nou wè kòman bitcode la ye, se 37 77 32. Sa se bitcode la. M ap mande pou nou mete l nan fich nou. E se te Sipè Kanon ansanm avè nou ki te vin pataje bèl ti videyo sa ansanm avè nou. E mesye, m kwè ke n ap ranpòte laviktwa. Jis kwè nan tèt ou e pa panse ke w ap pèdi, mete sa nan tèt ou. Menm si w ap pèdi, mesye, pa pè, yon jou ke w ap genyen kanmenm. Se rekonfò mwen avèk sajès nou ki fè ke n ap avanse. E m renmen nou e m vle pou nou fè pwogrè. Mèsi anpil. A demen si Dye vle pou dezyèm kout la. Tchaw.